Bonjou, bonswa tout moun. Nan tutoriel sa mwen pote pou nou 7 lojisyèl ke ou menm fotograf oubyen designer w ap bezwen pou w travay, oubyen apranti designer w ap bezwen pou genyen. N ap pati apre entwodiksyon an. Ok, m ap pati avèk dènye lojisyèl la ki se Photoscape. Photoscape se li menm ki pi easy, ki pi fasil pou w ka debite nan design oubyen fotografi. Photoscape se yon lojisyèl ki gratis. Lè w fenk ouvri l, l ap montre konsa. Ok. W ap prale nan editor pou w kòmanse yon travay. Adwat, w ap jwenn disque dur ou yo. W ap jis chèche anplasman imaj ou an, epi enpòte l. Anba nan Home, w ap wè plizyè zouti pou retouche foto w otomatikman avèk yon sèl klik. Pa egzanp, Film Effect. Backline. Si m bezwen fè back nan tout sa m te fè avan yo, m ap jis peze undo. Ok. Alò, setyèm lojisyèl ke m prezante nou se GIMP. GIMP. Se yon lojisyèl ki totalman gratwi. Li gen yon entèfas ki sanble ak Photoshop, men ki pa twò konplèks. Agoch, n ap ka rive wè zouti nou jwenn ki pi koni yo, tankou outi de seleksyon, outi rektang, outi laso, outi bagèt majik, plim, zoom, penso, kreyon, eksetera. Adwat, nou ka wè diferan teksti pou penso ak teksti pou background e stil de polish yo. E anba, n ap wè anplasman kalk. N ap bezwen tout zouti yo pou nou retouche yo. Alò, GIMP se yon lojisyèl ki trè easy e ki trè abòdab. Si nou bezwen retouche foto tou, n ap prale nan Color, n ap jwenn tout zouti pou nou retouche yo. Epi, senkyèm lojisyèl m ap pwopoze nou se Adobe Illustrator. Se yon lojisyèl ki peyan, yo itilize l nan domèn desen, ilistrasyon. Li sanble ak Photoshop tèt koupe, se sèlman zouti yo ki ajoute, ki modifye. Men konsènan retouch foto, pa gen bagay sa pyès. Se yon lojisyèl ki iltra pwofesyonèl pou design oubyen desen, ilistrasyon. Ok, katriyèm lojisyèl la se CorelDRAW. CorelDRAW se yon lojisyèl ki trè trè koni, menm designer yo konn pa itilize, gen lòt moun senpleman yo itilize CorelDRAW pou fè lòt aktivite. Lojisyèl sa gratis. Anpil pwofesyonèl itilize ak debitan tou. Li konplè, ou ka ni retouche, ni fè cartoon, flyers ak lòt bagay toujou. W ap jwenn tout zouti yo agoch, men li pa fonksyone avèk kalk, kontrèman a lòt lojisyèl nou sot di yo. Se sèl diferans li gen ak lòt lojisyèl yo. Men yon designer dwe absoliman gen lojisyèl sa, malgre w gen Photoshop, men w ka gen lojisyèl sa, paske gen de avantaj w ap jwenn pi rapid nan Corel ke lòt lojisyèl yo. Epi lòt lojisyèl ke m ap prezante nou se Photo Director. Photo Director se yon lojisyèl gratwi e peyan. Vèsyon pwofesyonèl la peyan, wi. Vèsyon amatè la, li gratis. Ok, l ap difisil pou jwenn Photo Director, men si w ta rive jwenn li, l ap pi bon pou ou. Photo Director, li antyèman konsakre a retouch foto. Si w bezwen yon foto, yon retouch dans les moindres détails, enben lojisyèl sa, li kòrèk. Ou ka debite. Li kòrèk. Epi, lòt lojisyèl ke m ap pwopoze ankò se Lightroom, Adobe Lightroom. Se yon lojisyèl ki iltra pwofesyonèl pou fotograf yo retouche foto yo. Ou ka tande, se yon lojisyèl ki peyan, lojisyèl ki peyan ke fotograf yo itilize. Li antyèman konsakre a retouch foto. Sèlman foto yo retouche. li ase konplèks, entèfas la ase konplèks, men si w pa, on dirè si w pa etranj nan domèn fotografi oubyen si w la lontan nan domèn fotografi, w ap ka alèz avèk entèfas la. Epi dènye lojisyèl ke m ap pwopoze nou se Adobe Photoshop, le grand Adobe Photoshop. Nou konnen l deja, Photoshop se yon zouti oubyen yon lojisyèl ki iltra konplè. Ok, ou ka ni retouche foto, ni fè design ilistrasyon, ou ka fè cartoon, ou ka fè montaj videyo, tout sa ou bezwen nan Photoshop. Ok, alò, se tout lojisyèl sa yo ke m te gen pou m pwopoze nou. Si nou anvi telechaje yo, n ap jwenn link lan nan deskripsyon an. Ok, n ap jwenn link gratis pou nou ka jwenn ni lojisyèl ki gratis, ni lojisyèl ki pa gratis yo, n ap jwenn tout. Epi pa bliye abone a paj la si w poko fè sa, pataje a kominote w konnen ki enterese. Epi renmen videyo a, sa fè m plezi e n ap wè pou yon lòt videyo.